Pèp ayisyen, aswè a m santi m fyè. Nan Mexico City, lè m gade kijan pati ki envite nou avèk prezidan isi a, nan non pèp ayisyen, nan non Ayiti, yo deside òganize yon fèt nan non nou peyi a, nan non nou pèp ayisyen. M santi m kontan, m santi m fyè. Yo te pran desizyon konsilte nou kòman pou fèt la fèt. M te di yo pi gwo bagay ke m bezwen, se dekore sal la an nwa e wouj pou n montre peyi Dayiti li pa pou kò l. E m kontan, an menm tou m fyè. E sa fè m di Ayisyen yo, ke sa ki anndan, ke sa ki deyò, pran responsablite yo. Nou pa pou kò nou jodi a. Jodi a m kontan nou reyini avèk plizyè pati politik e nou pran desizyon. Pati Kominis Chinwa la, Pati Ini Larisi an, Pati Putin nan, Pati Chavez la, Pati Kominis Kiba la, Pitit Desalin, Pati Evo Morales la, avèk kèlke lòt pati ankò, nou pran anpil desizyon paske lemonn pa ka rete konsa. Ayiti pa ka rete konsa. E tout pati sa yo pran angajman pou yo travay de konsè avèk pati politik Pitit Desalin. Se yon reyèl plezi aswè a nan otèl Fiesta Americana kote yo deside òganize fèt sa nan non peyi Dayiti. Aktivite yo fini, kounye a se fèt la k ap fèt nan non peyi Dayiti. E pi gwo bagay ke m te mande, dekore sal la an nwa e wouj pou Ayisyen wè yo pa pou kò yo. Non Moïse Jean Charles! Nou pa pou kò nou nan batay lan, se sa k fè nou pral antre le 6 Ozetazini, 6 novanm, pou n al pran gwo tit onorifik o nivo doktora ke yo pral ban nou. 2, le 20 nou pral Venezuela. 2, 3 novanm nou pral nan kontinan afriken lan, pou n al chèche orijin nou, paske nou pa pou kò nou, pou n al chèche tout peyi ki ka kanpe avèk Ayiti pou n retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Ankò, m mande w, fè yon ti vire kamera a, otra vez, dulce, dulce. Sa m pral di la li enpòtan, tout travay fini isi an, nou te kòmanse rankont yo, kote tout moun te prezan. Depi yè swa, aprè fèt yo fin fè pou Pitit Desalin, pou pèp ayisyen an, e pou fè solidarite avèk Ayiti, nou sanse fini. E nan moman sa a, se dènye pouse nou t ap mete. Se te yon reyinyon de evalyasyon nou t ap fè, nou t ap eseye evalye sa k fèt yo. E kounye a, n ap pral pran wout pou al lakay nou. Nou vle remèsye tout moun e nou soti avèk anpil, anpil, anpil rezilta pou Ayiti. Sa n ap fè a, se pa pou Moïse Jean Charles, pou Desalin, men se pou peyi a. Paske Ayiti pa ka izole, fò n chèche solidarite entènasyonal. Nou kwè l enpòtan nan moman sa a pou nou te bay fè prezans nou isi. E nou remèsye prezidan isi a ki te envite nou, prezidan Lopez. Nou envite tou PT ki te envite nou, ki fè nou rankontre avèk tout lòt pati yo. E gen de yon nou te konnen deja, men isi a nou vin rankontre ankò, kote nou konkli ansanm kòman nou pral travay ansanm. Jodi a Ayiti, nou pa pou kont nou, pèp ayisyen. Nou gen anpil solidarite. Sèt fwa si, nou pral wè si peyi a p ap chanje. Nou p ap izole tèt nou, n ap pale ak tout moun, nou p ap pale avèk yon moun non, n ap pale ak tout moun. N ap pale avèk peyi de goch, n ap pale avèk peyi de dwat, tout sa ki vle pou Ayiti mache. Tout sa ki pa vle Ayiti mache, n ap kite yo. M kwè l te enpòtan pou n di tout moun, tout bagay fini, kounye a n ap prepare nou pou n tounen lakay nou. Mèsi lemonn, mèsi pèp ayisyen. Mèsi anpil. Sa se yon reyinyon final nou t ap fè e ki fini trè byen. Mèsi e nou kase randevou pou Venezyela nan jou k ap vini la. Mèsi anpil.